nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Pou ka wè kiyès Bondye la ye. Epi lè Eliya tounen, Bib la fè nou konprann nan wout li, li kontre a Elize k t ap travay tè, te gen 12 pè bèf. Epi li pran manto sou li a, lage l sou zepòl misye. Epi misye di, kite m al di papa m ak manman m orevwa pou m ka kontinye. Eliya di, bon, kisa m fè w? M pa fè w anyen non, ale non. Epi lè l fin touye tout bèt yo bay pèp la, epi l swiv Elize, li swiv Eliya. Alò, pral lè Eli prale, kounye a travay Dye te kòmanse ap fè nan Elize, Eliya pa t fin fè l, kounye a pral wè se Elize ki pral resevwa yon doub pòsyon pou l ka fè plis ke sa Eli te fè. Ou atravè ministè w, Dyab la ap takinen w, l ap dekouraje w paske l konnen w gen yon onksyon a pataj nan lavi w. Bondye beni nou. Dyab la konnen lè w chante yon kantik, Bondye pran plezi ladan l. Ou ka sove dè nanm, ou ka ankouraje dè nanm, anben l kreye yon fason pou l ka fredite w. Fredite Satan, men pa kite Satan fredite w. Bondye beni nou. Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Leve men w, kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. M ap di w kenbe fèm dan le Senyè. Rete soumisyon devan Bondye. Pakou a long se vre, men se Jezi k ap vin retire nou nan wout la. Ke Bondye beni nou.